les médias, veuillez bien vouloir vous excuser, Télé Ginen, PHTK que vous êtes. Trop d'hypocrisie au niveau de ce système. Trop d'hypocrisie, nou twò trèt. Nou twò trèt. Jodi a m mèt mouri si n ka touye Dorval, le bâtonnier. Et vous avez saisi le bâton qui symbolise la justice. Télé Guinée, excusez-moi, sinon je pars. Télé Guinée, Télé Guinée. Non, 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 pa ka fè m konsa. Non, di mwen si w konnen m pa nan Ginen. Non, non, Ginen, non, Ginen pa ka fè m sa. Yo met Ginen deyò la deja. Non, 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 pa ka fè sa. Excusez-moi, excusez-moi. Bann ipokrit. Se Beoti, se Beoti ki pwòch baz Dorval, li eksplike ke Dorval kontribye anpil nan mete sa l ye nan fòmasyon nan pèmèt. Dèfwa m konn vann li pou 200 dola ameriken, li ban m 300. Lè m pot 100 dola la ba li, li di m non, non, m ap ankouraje w. Je suis né le 6, lui le 10. Nous sommes Gémeaux. Gémeaux un jour, Gémeaux pour toujours. Gras a Dorval, mwen moun mwen ye a. Lè m rive nan biwo Kedler Augustin k ap vòlè, lè m di Dorval, Dorval c'est un voleur wi, m di non, je vais dénoncer. Avec brio, m denonse salopri a. Se m pa pè yo, si n ka touye Dorval, pou menm tout dimanch. Vous n'avez pas honte? Un crime crapuleux, odieux. Ki moun ki est épargné ici? Personne. Nou ta touye l anba lavil. Je pourrais comprendre qu'il s'agit d'un assassinat généralisé. Mais à Pèlerin 5, hein. Fò m al sur le lieu du crime. Sa k pase Pèlerin 5? Non, se la l mouri. Bò kay prezidan. Kiyès la? Prezidan Jovenel, wi, nan 5 lan. Tou prè kay Dorval la. Men èske nou panse efektivman pwofesè a ka jwenn jistis? Non, jistis, la justice divine. La justice nationale pa ka gen jistis avèk sistèm kowonpi sa. E Martine Moïse, tôt ou tard, tôt ou tard, ban m ba w rezon dimanch. Martine pral kandida o Sena avèk Stanley Lucas pou Nòdwès. Dorval a di, moun sa yo pa ka al nan eleksyon, il faut qu'il y ait une nouvelle constitution. Men ekout, ou panse mo sa yo ki koze? Non, yo tiye l pou konviksyon l. Se mwen ki te lage voice yo avan wi. Ekout, m konnen antèman t ap fèt de manyè strik. Ou menm, ou pa fè pati de fanmi an kòman? Ou fè pati de fanmi an? Non, je suis journaliste. Bon, si w la, m ka la tou. Ah, ok. J'ai de très bonnes relations avec la famille. Margaret, Patrick, ke m al wè pèsonèlman dimanch. Bon, ou la, m pa ka la. Donk ou pale de yon testaman ou gen. Wi, m gon papye nan men m ke lè l ap pale avè m toujou ekri. Men èske ou ka mete l a dispozisyon la jistis? M poko ap bay li, m poko ap bay li. Fò yo mare moun, fòk moun pot tèt yo alavan. E pral gen rèl kay Mako. Ki moun tankou? Ou di ou prè pou site kèk non. Wi, m ap site Martine Moïse. Avan l al fè yon sakrifis, li manke mouri. Ki kote? Nan Nòdwès. Je suis originaire du Nord-Ouest, hein. Se manman Martine ki te ban m pwen anvan l mouri. Jan w pale an vle di ke premyè dam nan li enplike nan lanmò a. Oh! Martine Moïse. Ou asime responsabilite w? J'assume. Bon, nou touye Dorval, nou ka touye m tou. J'assume. Et je prends mon courage avec deux bras au péril de ma vie. Sistèm sa twò kowonpi. Nou pa kab touye m, nou pa kab gas. Nou tout la nou pral mouri, hein. Bon, nou mouri deja, yo zonbifye nou. Pa konn sa n ap fè Ayiti toujou. Fò n kite peyi a. Vwala. Mèsi. Se te Alò, Guy, se. E vwala, zanmi entènot, se te Deroti, e demwazèl ki t ap travay nan kabinè Kedler Augustin an, e li menm ki ta akize e premyè dam repiblik la, Martine Moïse, e de lanmò mèt Dorval. E li di nan jou k ap vini la yo, e li gen prèv ke li pral mete deyò. Ebyen, Vibrasyon Lakay a, nou menm nou prezan. E n ap fè w viv kòman fineray la li menm li kontinye ap dewoule. Vwala. La ta sanble gen yon avoka. Non, se Pierre Espérance. Se Pierre Espérance li menm ki prezan e ki ap pale. Nou pral fè w viv e kisa Pierre Espérance li menm li genyen nan djakout li e maten an. Yo tire sou machin li nan Pèleren 3, yon sèl kou aprè lanmò yon veye Dorval, zòn Pèleren 3, Pèleren 5 te vin tounen yon zòn ki pi danjre anndan peyi a. Bagay sa yo nou abitye avèk yo sou Divalye, abitye fè montaj sa yo. E kanmenm, fanmi an nan yon sitiyasyon ekstrèmman difisil. Fanmi an, daprè enfòmasyon yo ban nou, dènye rankont yo te genyen avèk konsèy lòd la, se te lendi a. E yo di nou yo te montre ke yo pa konprann konpòtman avoka yo, konsèy lòd la nan dosye sa, sitou sou ajisman komisè gouvènman an. Le menm jou, yo fè yon nòt sòti, konsèy lòd la. Yo kritike minis afè etranjè a pou nòt yo te fè sòti imedyatman aprè krim nan. Yo kritike konpòtman premye minis lan sou lè l te mande pou libere polisye yo, ki nòmal, e yo kritike yon nòt ke OPC te fè lè l te.